Bon, nou salye tout moun. Depi w tande vwa sa, ou konnen deja se Robinson Maurice ki rantre lakay ou. Jodi a nou pase nan yon kontèks ki vrèman espesyal nan dosye lisans nan peyi Brezil, kote ke gen anpil pale anpil k ap fèt sou sa, e se si nou menm Ayisyen vrèman nou fè anpil ti erè nan kontèks sa, kote ke yon moun ki Brezil, li pa janm desann Ayiti, poutan l gen yon lisans ki fèt Ayiti nan menm epòk kote l te Brezil la. Sa vle di mezanmi fòk nou pa pran leta Brezil pou egare. Ok. Pwosesis lisans lan, se pa yon bagay ki difisil, men tou se pa yon bagay ki osi fasil. Men avan menm ke nou devlope kontni an, priyorite an se ke nou dwe koube n byen ba pou n salye tout abòne nou yo, pou n salye tout sipòtè nou yo, pou ke nou sanse kòmanse videyo an jodi an. Jan m di an mezanmi, priyorite a jodi a se pale de kesyon lisans nan peyi Brezil. Pa m lan nan men m la, ok? Pa m lan nan men m e li orijinal, ok? M pral pwouve w kisa k fè l orijinal. Menm jan anpil pa lòt moun ki orijinal. Admeton, ou nan yon peyi kote ke yo ba w ansanm dopòtinite, yon moun ki Ayiti, pa egzanp, oubyen yon Ayisyen ki ap viv o Brezil, Detran, ki se depatman de transpò Brezil, ki se Departamento de Trânsito Nacional, ok? Li ba w opòtinite lè ke ou sot ann Ayiti avèk yon lisans, ou kapab tradui l san pwoblèm nan Brezil, e se si l ap kapab gen menm validite a, w ap kapab sèvi avè l nòmal. Kisa k pase? Lè w vin nan peyi a, otomatikman ou vin nan peyi a yon lisans, si w te gentan chofè deja, ou gen anviwon 90 jou jiska 190 jou, depandamman de ki tip veyikil ou kapab manipile nan peyi a, lisans ou an valid toujou. Sa vle di li evalye a dat sa ke li gen menm validite an. Pa kont, kounye a, si w antre nan pwosesis de tradiksyon an, ou oblije fè tradiksyon an an fonksyon de lisans ou te genyen an, menm tip lan, menm kategori a. Kisa k pase? Majorite fwa, gen de jèn ayisyen, malerezman, ki petèt pran yon lisans pandan l isit Brezil. Pa egzanp, admeton mwen menm m vin Brezil an 2016, sou oken pretèks, sou oken pretèks, mwen pa ka bay leta brezilyen yon lisans an 2018. Poukisa? M vin an 2016, mwen vin sou yon viza endetèmine, kote ke leta gen kontwòl mwen, m rantre legal, e se si m pa ko sòti nan peyi an, m poko gen sou sòti nan paspò mwen. Epi kisa moun nan fè? Mwen pote yon lisans 2018. Premye faktè sa rele fwod, y ap kenbe l. E se si sa k pi di aktyèlman, non sèlman ke yo sanse pa fè tradiksyon yo konsa ankò, yo mande yon ansanm de egzijans ann Ayiti. Bon, nou konnen Ayiti tou, se yon peyi tout bagay posib. Ou te mèt bezwen ak de nesans Jezi Kris, w ap jwenn li. Malerezman, se konsa li ye. Men yo mande yon ansanm de dokiman ki petèt kreye, m te ka di, yon anbara, vi avèk yon ansanm dotre Ayisyen petèt ki sanse gen dokiman an ki bon, ki valid, men ki sanse soufri vi avèk yon ansanm de Ayisyen ki t ap fè fwod. Mwen sou pretèks sa a, mezanmi, avan menm ke nou rantre konplètman nan dosye lisans lan, m ap di nou yon grenn bagay. Chak fwa ou eseye fè fwod nan yon peyi etranje, sistèm lakay ou a yo pi defye l. E se si ou menm ou fè fwod lan pou tèt ou ou pase, men ou fè yon pakèt lòt moun ap soufri. Paske ou chwazi fè fwod. Se sa fè menm m te jije, pa egzanp, ann gade kou ekonomik yon lisans isit o Brezil. Pou fè yon lisans isi a, l ap koute w anviwon 2000, 2500 reais anviwon, pri nòmal. Lè w pran 2000, 2500 reais anviwon, se prè de, prèske 500 dola ameriken. Ok? Ayiti, yon nèg ki voye 200 dola ameriken Ayiti, l gentan gen lisans lontan. Men gen yon lòt kalkil pou konnen. W ap sèvi avèk yon lisans ki fawsifye. Alèn de sa, mezanmi, kisa k pi difisil nan kesyon lisans lan? Ou ka gen yon lisans, ou ka toujou dirije san lisans nan kèlkeswa peyi nan mond lan. Lè sa, ou fè fwod. Pa kont, kote bagay lan ap pi difisil lan, se si, mande Dye padon, w fè yon aksidan. Si w fè yon aksidan, l ap fatal pou ou. Paske ou gen yon dokiman ki falsifye nan men w. Dayè ou fè tout vi w ap redi pou achte yon ti machin, ou pral pèdi machin nan e w ap pèdi yon nonm de tan nan prizon ki pa t oblije fèt. Men menm sa m ap konseye, sa se tout konpatriyòt ayisyen, ayisyèn ki Brezil, al lekòl, Ale nan oto ekòl, fè lisans lan jan lalwa mande l, pou ke ou pa an kontravansyon ak lalwa. Lisans lan mezanmi, li pa fasil pou fèt, men tou l pa ekstrèmman difisil. Premye sa l mande, li mande ke ou dwe fokis sou sa w ap fè a. Li mande fòk ou gen disiplin, spesyalman nan aprantisaj yo. Paske sa w aprann sou ban an, se pa lòt bagay ki pral sot nan egzamen an. E se si Brezil tou se yon peyi ki vrèman dijitalize, ou gen yon ansanm de sistèm toutolon ke w ap etidye ke y ap ba ou pou ke ou fè tès yo, ou fè similasyon de tès yo, similasyon de tès yo pou gade ki pwa w, èske w an mezi pou fè egzamen an. Sèt, ou ka al nan egzamen an 2 fwa, ou ka ale 3 fwa ou pa pase. Sa egziste. Gen brezilyen k ale ladan l nenpòt 10 fwa, sistèm nan lakay li, li pa ka pase. Poukisa? Egzamen an, lè w etidye, ou pase, ou panse ou pral pase nan yon nivo siperyè, lè w rive ou jwenn egzamen an ba nèt. Lè kounye a w di, bon, m p ap etidye, m prale ba, w ale nan egzamen ou jwenn ni wo nèt. Sa vle di se yon egzamen ki mande anpil estrateji, anpil edikasyon detid pou ke w pase l. Men, li pa enposib pou pase l. Nan lisans lan tou mezanmi, gen anpil moun ki panse lisans lan se tou senpleman pase egzamen teyorik la. Non, egzamen pratik la li evidan tou. E m ap di w sa, ou ka fè 10 an, 20 an w ap kondwi an Ayiti, poutan w gen difikilte pou pase egzamen pratik la isit Brezil. Poukisa? Moun ki egzaminatè k ap siveye w lan, li p ap pase w si w pa pase. Li p ap pase w si w pa pase. E se si w make yon egzamen, pa egzanp, mwen menm sa rive m make yon egzamen anba lapli, imajine w yon nèg ki pa t janm chofè ditou, m make yon egzamen anba yon lapli, lè m ale pou m al fè tès lan, so, sitiyasyon an pa ban m, tanperati lan pa ban m, kòman pou m fè l? Malgre tou, m te make l, m al fè l. Men lè m rive nan tèt mòn nan, kòm kote pou m kanpe machin nan, lè pou m derape l anba mòn nan, mwen sibi yon akaplanajing. Akaplanajing nan se sa m te ka di patinaj la, ok. M sanse pran yon patinaj nan mòn nan. Paske kote machin nan te kanpe nan mòn nan, gen anpil dlo k ap vini. Dlo yo sanse vin kanpe nan woul machin nan, oubyen nan kawotchou machin nan. So, lè pou m redemare, m mete premye sè, tout pwosesis lan nòmal. Tou senpleman machin nan fè yon patinaj, egzaminatè a li repwouve m nan menm lè a. E l di m, si e sèlman si sa fèt nan yon vil, pandan gen yon lapli k ap tonbe, imajine w ki kòz ke m te ka fè de aksidan de yon lòt machin ki dèyè m. Sa vle di kisa? Yo jije tout ti vigil. Pa kont, si w te gentan chofè, ou just pran teyori a, ou pran l byen, m ba w garanti, ou p ap regrèt. Youn nan lòt bagay m ap di ankò. Nan kesyon lisans, mezanmi, sa ki pi evidan, se ke lè ou pa, kòmsi, fè pwosesis lan legal la, gon ansanm de lwa de tranzit nan peyi a ou pa konnen. E se si lwa de tranzit sa yo ke ou pa konnen an, ou pral peye sa trè chè. Se menm jan a Etazini. Etazini yo di w pa jete fatra nan lari, ou jete l pòch ou peye. Ebyen se menm jan an Brezil, gen de seri de kontravansyon w ap fè, chak kontravansyon yo gon nonm de pwen k ap sòti nan lisans lan, e li gon nonm de pwen k ap satire apati de moman ke ou rive nan 21, 26 pwen, m panse ou pèdi lisans sa, li perime, ou oblije pase pa pwosesis de zewo pou refè l. Sa vle di kisa? Malgre ou wè moun nan tradui lisans lan isi a, li ta evidan pou ke ou chèche konnen règ de transpò isit Brezil. M panse sa se te veritab, sa se te veritab ide a oubyen sijè a jodi a. M pral montre w yon lòt bagay nan lisans lan ki son sekrè ke w pa konnen. Lè lapolis ap fè checkpoint a lisans lan, li gen yon aparèy nan men l ki se yon leitor de código. Lisans lan tou gon QR code. M pral montre w toutalè la nan lisans mwen an. QR code lan, imedyatman polisye a oubyen ajan sikilasyon an mande w lisans ou pou l verifye l, l ap ouvè lisans lan. Se sa k fè isi a, ou p ap wè yo ba w lisans lan plastifye konsa. Si l plastifye, w oblije kite l tou dwat. Sinon, w oblije, l ap double nòmal. Li gen yon QR code ladan l. Y ap li QR code lan avèk yon lektè de código, epi tout done de ou menm ap monte. Ki kantite fwa ou fè fwod, ki kantite fwa ou fè kontravansyon, èske lisans ou an valid, èske plak machin ou an. Sa vle di, gon ansanm de verifikasyon y ap fè nan QR code la. Men sa QR code la, mezanmi, men ni. W ap wè ti espas sa la, ki sa se menm m te ka di espas lè w ap aksede a WhatsApp web. Ok, nan ti espas sa la, se la QR code la ye. Avèk sa, y ap kapab fè tout deteksyon de lisans lan. Èske l orijinal, èske l fake. Men kisa m vle di? Lakay nou, nou pa gen twòp teknoloji. Men lè nou nan yon peyi ki gen teknoloji, fòk nou sispann, m te ka di, panse nou pi entelijan ke tout moun nan planèt la. Mwen sa se refleksyon m sou kesyon lisans lan. Ou menm ki se yon jèn ayisyen ki prevwa fè lisans, mwen menm m konseye w, pèdi yon ti tan nan tan w. Se vre dèfwa li yon ti pe fatigan paske w travay prèske 7 jou sou 7 dans la semaine. Epi nan aprè midi pou pral nan kou, men m panse li vo mye, paske konduit ou, se pa tou senpleman gen machin nan ki evidan, men konduit ou, ou mete vi w ak vi yon pakèt lòt moun an danje. Sa vle di, nan pwendvi pa m, mwen jije li nan enterè w, ou pèdi yon ti tan nan tan w, ou peye yon ti kòb, ou fè lisans lan, kote ke w domine tout règ sikilasyon yo, lè sa w ap yon chofè aparantye, w ap yon chofè de kalib, paske toutotan ke ou pa pase egzamen, ou poko chofè, ou pap jwenn lisans lan. Si posib pou fè 10 fwa w al nan egzamen ni teyori ni pratik lan, ou prale ladan yo. E se si, youn nan kategori m ap di w ankò. Gen nèg ki fè, k ap fè lisans, swa l pase tès moto oubyen l pase machin, men pandan ke l t ap fè toulède, li di bon ok m pase moto a deja kounye a m ap ka m ap ka kondi moto. Ou poko an mezi pou kondi moto, si w pase moto ou poko pase machin. Si w pase moto ou poko pase machin, pou kondwi moto nan lari, kisa w ap fè? Ou prale nan Detran, ok, ou prale nan Detran ki se depatman de tranzit lan, pou mande cancelamento pou machin nan, ou anile pwosesis pa machin nan kounye a w ap kapab kondwi sèl machin, sèl moto, eskiz mwen. Si e sèlman si te ou pase nan machin nan ou pa pase moto a, paske mwen menm pa egzanp m gen yon lisans AB m gen ni pou machin ni pou moto, ok, pa m lan se AB li ye m gen ni pou machin ni pou moto. Men sepandan, si e sèlman si, ok, m ap montre w li la AB, AB. Bon, malgre m wè li yon ti pe difisil pou l parèt, men se yon tip AB li ye, m gen ni pou machin ni pou moto. Men tou, si e sèlman si ke yon moun ou gen lisans lan, w al fè l pou machin ak moto, ou pase machin nan, ou poko pase moto a, ou poko kapab kondwi oubyen ou poko kapab sikile tou. Toutotan ou pa fè yon pwosesis legal pou di, enben pa gen pwoblèm, mwen pase machin, mwen pa pase moto a, m just tou deziste nan moto, kounye a ou prale nan, ou prale nan Detran, ou fè yon deklarasyon atravè de oto ekòl la, di ke ou deziste nan moto, pou yo voye yon otorizasyon an bay nan espas ki konsène a, pwobableman si w moun Santa Catarina, li prale Florianopolis, pou yo voye retòlno ba ou, kounye a y ap libere w yon lisans pou tou senpleman machin. Sa vle di, bagay yo gen ris ladan yo, e se si dèfwa pòch nou peye, men pa bliye, kondwi pa tou senpleman w ap woule yon machin. Kondwi gen yon pakèt enpak negatif ke l kapab genyen sou vi pa w ak vi yon lòt moun. Sa vle di ke m panse mezanmi fòk nou pran yon maksimòm defò, fòk nou pran anpil prekosyon, fòk nou evite tou ke leta federal mete nou nan prizon pou kesyon fwod. Fòk nou evite sa. Paske nou menm nou vin Brezil, nan, nou sot Ayiti nou vin Brezil, yo ban nou anpil konsiderasyon. Ki kòmanse ap diminye de jou an jou. Men diminyasyon sa yo, yo egziste se an fonksyon de mòd de konpòteman nou. Yo egziste se paske nou panse ke nou pi entelijan ke tout moun. Se paske nou panse ke sa lalwa mande pou fè a nou ka fè l nan jan pa nou, jan sa fèt an Ayiti a. M ap di n mezanmi, tout peyi pa gen dezòd menm jan avèk Ayiti. Eseye pran anpil prekosyon. Lisans lan se vre li evidan. Si w poko gen tan, pran ti tan, pran ti pasyans avan w fè l pou w ka fè l nan lè li adekwa a, nan lè li posib, nan lè li dispoze pou ou a. Pou evite kreye pwoblèm pou pwòp tèt ou, pou fanmi w e pou leta brezilyen. Paske lè w fè yon aksidan, si w fè yon aksidan, ou viktim oubyen moun nan pa viktim, premye sa leta pral konnen se dokimantasyon. Pami dokimantasyon ki pi enpòtan, se lisans ou, se permis de conduire ou. Paske lè w gen yon lisans Brezil, ou gen lisans pou tout peyi a nèt. Ou pa gen lisans pou yon eta sèlman, ou gen yon lisans pou tout peyi Brezil. Se sa k fè li rele CNH, CNH ki se Carteira de Habilitação Nacional. Ok? Se Carteira Nacional de Habilitação, ki se kat nasyonal de abilite. Sa vle di abilitasyon ki se abilite, ki sa vle di kapasite, oubyen m te ka di abilite ke w genyen nan kondwi veyikil. Sa vle di ke m panse sa, se te tèm videyo a. M pa fè l pou buzz, m fè l pou yon konsèy tou. E se si ou menm ki gade l ou gen dwa toujou pataje l. E m ap di n mezanmi, oto ekòl yo, yo la, yo egziste. Eseye chèche fè kou a nan oto ekòl ke w fè l nan lari, ke w pran yon lisans falsifye ou pote. E se si yo kenbe w a yon lisans falsifye, ou prale nan prizon. E w ap fè yon nonm de tan nan prizon e w ap peye yon pakèt lajan amann. E se si pa bliye, jistis Brezil pa janm jwe. Ou te mèt te prezidan de la repiblik, ou te mèt kèlkeswa moun ou ye, lajistis Brezil se youn nan jistis ki pa jwe ak moun. Ok, sa se te tèm videyo a, mwen remèsye w paske w te ban nou yon ti tan pou te tande nou, pou te gade videyo a. Sa fè n yon gran plezi, mèsi anpil.